JC. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi ou Fa, Fan, jodi a mwen tounen back avèk yon new videyo pou ou. So, avan mwen tounen, avan mwen antre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske ou te fidèl sou chanèl lan. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi epi welcome sou chanèl lan. Mèsi paske ou deja abòne. So, videyo jodi an se yon ti tèt prank. Nou konnen semèn sa yo se rele atis, figi piblik, animatè pou nou prank yo. But timoun, gen yon moun ke mwen gen, like, yo ap pede mande m pou m prank li, ok? So, moun sa ap pede mande m pou m prank li, mwen eseye rele l plizyè fwa, chak fwa mwen set up kamera pou mwen rele li, m pa janm ka jwenn li. Bon, jodi an m pa konnen. Mwen text li, li pa reponn. Chak fwa m text li, m pa konnen, li pa janm reponn, m pa janm gen chans. Lè m rele l tou, li pa janm reponn. So, yeah, mwen pral eseye rele li. Moun sa pa lòt moun ke Boss Ben. Moun nan, moun ki ka detwi w la, se moun ki gen aksè avè w 24 è sou 24. Medam e mesye, kòman nou ye? Non pa m se Jérôme G. Benz Boss Ben. Tout la nou konn Boss Ben, modèl jenès la, sèl animatè k ap woule Range Rover. So, m pral eseye rele li, so mwen swete ke mwen jwenn yon chans, ok? M swete ke m jwenn yon chans jodi a pou mwen jwenn li. Li voye m ale. M pral keep rele l timoun. Oh oh! Ki zen sa? Please leave your message for Voye m ale ankò. 972. Ebyen, l bloke nimewo m. Timoun, mwen pa konn konbyen fwa mwen ekri l sou WhatsApp. Ok, mwen ekri plizyè fwa pou m di, alo, mwen bezwen fè yon ti pale avè w, alo, alo, li pa janm reponn. Li pa janm text mwen back. Gen moun depi yo pa konn nimewo a, yo pa pran l. Wi, alo? Bonswa, Boss Ben. Alo? Bonswa, Boss Ben. Wi, bonswa. Kòman w ye? M anfòm, wi, se kiyès sa? Non pa m se Farah. Wi. So, pwoblèm mwen genyen se ke, ou konnen ou toujou ap bay anpil konsèy sou entènèt la. M renmen konsèy ou yo, sitou modèl jenès lan. Akoz de sa, mwen toujou ap gade videyo yo. Mwen konn pran foto, mete sou pwofil mwen, bagay sa yo. So, mari m vin tonbe ap fè jalouzi, toutan se ban m baton pou ou. Oh, ki pwoblèm? Wi, mwen menm pwomèt misye ke pou tout sa w ap fè yo, akoz li gen dout de mwen, fòk mwen ba w yon koupe. Kèt, gad yon pawòl, mesye. Fòk mwen kisa? Fòk mwen ba ou yon koupe. Ah, bon, ou konn bagay sa. Mari w ap fè jalouzi paske w pran foto ou met sou pwofil ou. Ya, mwen toujou ap gade w, mwen toujou ap gade w, se yon moun mwen vrèman apresye. Men non, men pou sa koupe a, sa koupe a vin fè nan sa la menm? Sa vle di se mari w gen rezon ap fè jalouzi a, men kòman, zanmi? Non, Boss Ben, ou pa ka, like, sa se santiman m gen pou ou, santiman m. Non, men santiman pa oblije nan bagay koupe. Bon, ou gen mari epi kounye a ou bezwen nan koupe a, mezanmi o. Sa ta vini voye voye w. Non, yo pa gen moun ki voye m, Boss Ben. Pou tout sa w ap fè pou jenès la. Ban m di w sa, se nòmal ou ka renmen travay Bondye ban m fè a, men ou pa ka renmen l, sa vle di kounye a men nan lari a la, si mari w la rayi m la, li gen rezon rayi m, kounye a w di m pou. Non. Pa oblije bay moun koupe pou sa. Koupe a, nou pa fè, m pa fè l pou mari m konnen, n ap fè li an sekrè. Oh oh, non men m pa ladan l, mari w pa bezwen konnen, m pa bezwen koupe a. E ou pa oblije sa. Ok? Donk, Sa pa anyen, boss. Sa pa anyen. M pa di l anyen tou, m pa di l anyen tou, men bon, kounye a mari w, ou renmen m, mèsi dèske w ban m love, ou mete foto m sou pwofil ou. Men kounye a si mari w fè jalouzi, kounye a w fè l fè jalouzi a pou de bon la, kounye a mwen m pa ladan l, m pa nan. melanje nan bagay sa yo. Epi tou, m okipe la tou wi. Non, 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 Boss Ben. Ban m poze yon lòt kesyon, Boss Ben. Oh, enben se yon entèvyou w ap fè m fè la pou viza? Non, se pa entèvyou, Boss Ben. Ban m di w. Ou konnen w ap fè anpil travay, pote pil konsèy pou jenès lan, so, mwen t vle ba w yon rekonpans. Tande, anben, tande, ban m di w. Mwen konnen ou se yon animatè ki ap woule Range Rover, so lajan pa ka arete w, pa gen pwoblèm, m pa kwè w ap gen pwoblèm kòb. Se yon chèk pou m ta ba ou, but m wè chèk la ap twò piti, m vle ba w koupe. Non, non, al ba yon lòt animatè, mezanmi, antouka, e kòm m te di w m okipe mwen, m ale. Ban m di w, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, Boss Ben. Wi. Ki pwoblèm ou gen ak Natacha? Daprè sa m tande, se. Ann pale pawòl nou gen bezwen nou. Daprè sa m tande, se yon koupe ou te mande Natacha l pa t ba ou l. Bon, la, e pa Natacha k ap pale la. Bon, men ou rele m ou di w ap ban m m pa bezwen epi kounye a pou ban m devan dèyè sa la, moun sa ye. Yo ta vre. Moun sa menm si m ta sou. Moun konsa, pou sa li pa gen sèks non, li pa ni gason ni pa fi. Antouka. E ann kite sa pou mande Natacha wi. Bon m di w Paul, m tande gon bagay m tande tou. Ou t al fon, ou Kisa w di? Gon bagay m tande tou. Ou menm avè, ou te pran yon fanm nan men Guy Wewe, sa fè w gen pwoblèm avè l. Ou menm kounya ou menm antouka. Banm ale. Non. Ou poko ka ale. Oh, m poko ka ale. Bon ok ok. Bon m di w pawòl Boss Ben. Bon ti dam Canada ki te gen kòb asirans lan ki te vin nan show, ki te vin nan show e ki mesye sa? Ki te vin nan show ba marasa a. Kiyès ki mouri? Ti dam sa te, m t ap pale avè l dènyeman, li di m konsa ke, li di m konsa ke ou pa t pran kòb lan vre. But se e te yon set up. Mwen m pa menm konnen sa n ap di an la. Paske pawòl sa yo se bann pawòl devan dèyè tèt an. Sa vle di moun sa yo, nonb de kòb moun sa yo ap di, moun sa yo pa menm ko gen 25 mil dola yo konte kach nan men yo. Sa vle di moun ap pale pawòl yo pa bezwen. Antouka ou pa gen anyen ou te vle pou yon moun ta di m pou m motive w, pou m di w yon pawòl ou bezwen la. W ap pale bann pawòl anpil la. Epi telefòn sa, telefòn nan li pa la pou bagay sa ok. Non, Boss Ben, ou se modèl jenès la, ou pa ka, si yon jèn rele w ap pale, ou pa ka. Mezanmi ou pa ka ap rele m, m p ap fè entèvyou, m p ap fè bagay la pou w rele m. M konprann men e pa lefèt ke m janti. Ou panse ou ka vin ap di m nenpòt pawòl la tou, m di w dayè m okipe. Sa vle di, ou gen yon lòt bagay ou vle di m avan m ale? Wi, mwen vle di w konsa. Mwen vle di w konsa, e, si w pa pran koupe a nan men m, m ap touye tèt mwen. Si m pa Koko koko talè Si m pa pran koupe a nan men w ap tiye tèt ou? Wi. Tèt ou pa t enpòtan mezanmi oh Pou tiye tèt ou paske m pa pran koupe Ah epi w ap men rele lòt animatè ou pa gen lòt animatè menm ou renmen lòt animatè yo. Tande non, tande non Boss Ben. So, Tiye tèt ou pou yon koupe. So m gon pwoblèm, m gon pwoblèm m al lopital. M al lopital, doktè a di m konsa, fòk mwen koupe avèk yon animatè. Ah kounya la wap fèm ri sa di wal wal lopital ki doktè menm ki doktè menm doktè kap fè fo bouda pou moun yo ki doktè kounya doktè a diw wal lopital fòk ou koupe avèk yon animatè enben epa mwen epa m pa yon animatè menm se bòs ben. Se sèl ou m wè kòm animatè ke m te ka ba yon koupe ou te mèt. Wap vin lòt wap vin lòt wap vin lòt gen nèg wap jwenn la wal bal koupe a lap fè w peye otèl la lap fè w peye manje lap fè w peye bwè pou li tout bagay pou li. Boss Ben, m tande ou kite Canada, ou vin viv Florida, so li okontrè li pi bon pou mwen. Men sa wap di yo la, ki pa antouka kite mele m kite Canada m vin viv Florida. Men sa bon m ale m a gentan pale tande. Non, sa vle di, sa vle di. Li voye Li voye m ale. Oh, modèl voye, modèl jenès la voye m ale. Ki zen? Bon m rele l ankò. Wè m pran telefòn nan, m ap bloke w wi. Poko bloke m, poko bloke m, bon m di w pawòl modèl jenès. M di la ou gon minit, paske m ap fè, m gen bagay mwen okipe m bon epav mwen menm ok. Non e pa epav, e pa epav, bon m di w pawòl, men sa m ta pral di w modèl jenès la. M t ap di w konsa, si wè w ka. Mwen bay modèl jenès la tande, ou mete l devan pou m ka tande w, modèl jenès, modèl jenès, ale non. non, m ap tande w. M ta di w konsa, e se Bondye. Ou fè m nenpòt sa w vle, paske m se modèl jenès sòti. Non, non, m ta di w se Bondye ki fè ou sot Kanada w vin isi a, paske se bò isi an m ye. Kisa k di w, kisa k di w m sot Kanada m vin bò isi a? E bò isi a m ye, Non. Ou ye. Ou ka kote w vle. Ou di w Etazini. M konn wè nan live yo ou di w Etazini. Bon m di w pawòl Boss Bae. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm lajan. Men sa m vle. Sa m vle fè. M vle fè, m vle fè yon krèy avè w a kare la Guy Wewe. Yon krèy a kare la Guy Wewe. Boss Ben. Bon m di w yon pawòl. Yeah, doktè a di konsa, doktè a di si m pa fè koupe a, m ap mouri. W ap kite m mouri vre? Boss Ben, Boss Ben, ou te ka gen ti sè. Oh my gosh. M pa renmen rele non li genlè bloke m. Timoun e pa dat m ap try pou m jwenn Boss Ben. Mwen ekri l sou WhatsApp, mwen rele l. Li pa janm okipe m jodi a m resi jwenn li. So yes, yes, yes. So m ap di mèsi a chak moun ki t ap gade ti videyo sa. Pa bliye, kontinye abòne a chanèl lan. Pa bliye kontinye abòne a chanèl lan, like ti videyo m yo si w te renmen prank lan. Si w vle more prank, kontinye like, share videyo yo. Paske, yeah, pou m ka rele moun yo pou nou, pou m kontinye prank, ok? Kontinye share videyo yo, like, kite yon bèl ti kòmantè pou ankouraje nou. Yes! So m ap di mèsi ankò. Bye! Se te.